Stardens Production l ye. Baby. Martine, kanpe tann mwen. E pou te kanpe? E pou te kanpe? Mwen di non, plas la t ap mouri. Matyè wi, m kanpe. Bon, ann al nan mouda l. Ajivit la se li ki bon. Dèyè do Martine, sa vle di e moun ki non, ajivit la pi wo ke Martine nan. Ok. Ou tande? E ou tou ou pa konnen yo, e ou abite nan zòn nan. Ok, èske lekòl w ap voye? Lekòl? Men, m ap voye w lekòl kanmenm, monchè. Men tande, ajivit gon kòb pou mwen, li pa janm ban m kòb la. Kounya la w ap mennen m kay Martine, kot Martine fè stab li. Bon, la jivit, epi li poko janm ba w kòb la. Kounya m ap peye lekòl pou ou, egare. Mwen m pap kite timoun sa yo nan lari, e leta m ye, leta m ap fè travay mwen. Ou toujou abite nan zòn nan, men sa w ap fè. Kòm e nan zòn nan w abite, Martine dwe m, Ajivit dwe m. Ou konnen e polis m ye, dèyè ou avè m ou an sekirite, pa vre? Depi w a polis ou an sekirite, lapolis se Bondye sou tè. Ou mèt akonpanye m la. Bondye. Wi. Sa m di w la e verite wi. W ap mennen m kote yo abite a. Pa antre floup floup non. Konnen m si al antre floup, y ap di m pa la. M ap di, e Martine ban m kòb mwen. Vouloup. Ajivit ban m kòb mwen. Konsa. Ou pa konn kay la n ale. Bon may ki bò? Ou pa konn Ajivit la? Mwen si e flash ou menm ou di m afè pa w. Ale non, mèsi bokou. E timoun ou ye, m pa renmen fè bagay sou ou. Ou tande sa m di w? Epi ban m di w yon bagay. Apa m voye yon zonbi lakay ou kareman, ou oze, ou bat li, e pa sa m tande w fè la? Poukisa w pa t vini pito ou menm? Poukisa w pa t vini pito? Ey! Pa pèmèt ou, pa pèmèt ou. M pa di w kite zòn nan? Kite zòn nan. Mwen bò isi a la, se mwen. Kanpe la, Nika. Pase manzè pap sove la jodi a menm. Manzè pap sove menm jodi a la. Wè m pral fout, wè m pral fout ou yon leson jodi a la. Ale non bro, ale non baz. Bon, bon mwen 500 goud sou mwen. 500 goud? Ou a gentan pase kote m monchè. Ou a gentan pase kote m. Pa gen pwoblèm non. E timoun ou ye, mwen k pou ba ou, m pap kite w pran nan men HB non. M pap kite w pran nan men lòt moun monchè, mwen k pou ba ou. Ale non monchè, ale monchè. Men bon, 250 goud. 250 goud? Sa w pral fè avè l menm? M achte pou ou. Monchè, bwòdè, ou wè mwen e timoun ou ye, m pa fè sa menn, men, ou konnen menn, men, sèl, men, gad, gad, bay mwen kote m met kòb la menn. Gade, m ap ba w sa menn, sèl li menm mwen gen la frè m, men, pa konte l m pa di w, pa konte l m pa di w, ale, al kale bouda w, m pa di w pa konte l, m pa di w, al kale bouda w. Ok. Pa, gade pa pran nan men, pyès sa moun di w pa okipe yo. Lekòl m pral, m ap, pas, chèche wè m tande, m ap mennen w lekòl. Wi. Si Ajivit jwenn timoun sa, jan l bezwen kòb la, mesye Ajivit ba l yon ti kòb la, Ajivit pran tèt. E sa k pwoblèm peyi a? E sa k pwoblèm peyi a? Lè w wè timoun yo pa al lekòl konsa, bandi, chèf bandi a kwaze l, gade, kòb li gentan ap mande m la. Sa vle di, bandi a pa menm tann li mande l kòb la, l ba l kòb. Sa vle di li bezwen kòb la, pran kòb la, l al antre nan gang lan. Paran yo tou, paran yo tou. Lò nou pa fè, lò nou pa ka fè timoun, piga lanse timoun. Sinon, si te gen leta nan peyi a, nou ta sipoze depi yon fanm ansent ou pa gen mari, ou pap travay, nou fout ou nan prizon. Epi tap gen mwens timoun nan lari a. Ki grimas sa? Non, fò m al kot manbo. Manbo 1000 pitye pa ka fè m tenten sa. Pandan se tan m di manbo 1000 pitye fò l ban m plis bagay, kounya la pou zonbi a jwenn mwayen pou l ap fè m kouri. Oh non, m pap dakò. Tout lajan manbo 1000 pitye m gentan wè kiyès li ye wi. Oh non, m pap kapab. Tout lajan m nan men l, epi pou kounya pou zonbi a pèsekite m toujou. M pap ka pran sa non men. Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri, Martine? Ou pap janm fè derespektan sa nan vi w menm ankò. Dayè lakay ou m ta prale, m tou jwenn ou la, m pa bezwen menm. Ou pa gen fanmi w ap rele pou di w ap mouri jodi a? Desann ou, pa pèmèt ou, m di pa pèmèt ou. Oh. E nan bal ou pral. Bal mouri, bòs la. Salut fanatik yo, sa kap fèt mezanmi bagay lo magonnen. Bagay lo rèd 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 nan men aji vit mezanmi. Sanble manbo a dyab tout bon mezanmi. Antouka nap gade nou wè sak pral pase mezanmi. Men manbo a disparèt nan men aji vit men genlè si manbo a pat ale genlè aji vit tap resi fè manbo a kaka. Men Bondye fè manbo a disparèt. Ok nap swiv timoun Martine nan cho Martine ap kouri tout peyi a. Zonbi nan bounda Martine. Mezanmi Martine genlè resi kontre tou bout li atò mezanmi. Fim nan son fim ki tèlman bèl li ye mezanmi. Epizòd ki rete yo ap tèlman bèl. E antan sa timoun map di nou mezanmi pataje pwojè yo, abòne epi ba like, kòmantè, bay opinyon paw de feyton an mezanmi paske bagay lo myèl nan lavi ou lanmò se pa yon jwèt ok. Mezanmi pataje on love m renmen n anpil mezanmi ok. M ap kite timoun sa yo nan lari e leta m ye, leta m ap fè travay mwen. Ou toujou abite nan zòn nan men sa w ap fè. Kòm e nan zòn nan w abite, Martine dwe m, Ajivi dwe m. Ou konnen e polis m ye, dèyè ou avè m ou an sekirite, pa vre? Depi w a polis ou pa an sekirite, lapolis se Bondye sou tè. Ou mèt akonpanye m la. Bondye. Wi. Sa m di w la e verite wi. W ap mennen m kote yo abite a. Pa antre floup floup non. Konnen m. Si si al antre floup, y ap di di m pa la. Men ap di, e Martine ban m kòb mwen. Vouloup. Ajivit ban m kòb mwen. Konsa. Ou pa konn kay la n ale. Bon may ki bò? Ou pa konn Ajivit la? Mwen si e flash ou menm ou di m afè paw. Ale non, mèsi bokou. E timoun ou ye, m al fè bagay sou ou. Ou tande sa m di w? Epi ban m, epi ban m di w yon bagay. Apa m voye yon zonbi lakay ou kareman, ou oze. Ou bat li, e pa sa m tande w fè la? Poukisa w pa t vini pito ou menm? Poukisa w pa t vini pito? Ey! Pa pèmèt ou, pa pèmèt ou. Bat di w kite zòn nan? Mwen bò isi a la, se mwen k kanpe la Nika. Pase manzè pap sove la jodi a menm. Manzè pap sove menm jodi a la. Wè m pral fout, wè m pral fout ou yon leson jodi a la. Ale non bro, ale non guys. Bon, bon, bon mwen 500 goud sou mwen. 500 goud? Ou a gentan pase kote m monchè. Ou a gentan pase kote m, pa gen pwoblèm non. E timoun ou ye, mwen k pou ba ou, m pap kite w pran nan men HB non. M pap kite w pran nan men lòt moun monchè, mwen k pou ba ou. Ale non monchè, ale monchè. Men bon 250 goud. 250 goud? Sa w pral fè avè l menm? M achte pou ou. Monchè, bwòdè, ou wè mwen e timoun ou ye, m pa fè sa menn, men ou konnen menn, men sèl, men, gad, gad, m pa menm wè kote m met kòb la menn. Gade, m ap ba w sa menn, sèl li menm ou gen la frè m, men. Pa konte l m pa di w, pa konte l m pa di w. Ale, al kale bouda w. M pa di w pa konte l. M pa di w. Al kale bouda w. Ok. Pa, gade pa pran nan men pyès sa moun di w pa okipe yo. Lekòl m pral, m ap, pas, chèche wè m tande, m ap mennen w lekòl. Wi. Si Ajivit jwenn timoun sa, jan l bezwen kòb la mesye Ajivit ba l yon ti kòb la Ajivit pran tèt. E sa k pwoblèm peyi a? E sa k pwoblèm peyi a? Lè w wè timoun yo pa al lekòl konsa, bandi, chèf bandi a kwaze l, gade, kòb li gentan ap mande m la. Sa vle di, bandi a pa menm tann li mande l kòb la, l ba l kòb. Sa vle di li bezwen kòb la, pran kòb la, l al antre nan gang lan. Paran yo tou, paran yo tou, lò nou pa fè, lò nou pa ka fè timoun, piga lanse timoun. Sinon, si te gen leta nan peyi a, nou ta sipoze depi yon fanm ansent ou pa gen mari, ou pap travay, nou fout ou nan prizon. Epi tap gen mwens timoun nan lari a. Ki grimas sa? Non, fò m al kot manbo. Manbo 100 pitye pa ka fè m tenten sa. Pandan se tan m di manbo 100 pitye fò l ban m plis bagay, kounya la pou zonbi a jwenn mwayen pou l ap fè m kouri. Oh non, m pap dakò. Tout lajan manbo, manbo 100 pitye m gentan wè kiyès li ye wi. Oh non, m pap kapab. Tout lajan m nan men l, epi pou kounya pou zonbi a pèsekite m toujou. M pap ka pran sa non men. Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri Martine? Ou pap janm fè derespektan sa nan vi w menm ankò. Touye l. Dayè lakay ou m ta prale m tou jwenn ou la m pa bezwen menm. Ou pa gen fanmi w ap rele pou di w ap mouri jodi a? Desann ou, pa pèmèt ou, m di pa pèmèt ou. Oh. E nan, e nan bal ou pran. Lajan mouri, bòs la.